Mr. Toscanini, who said there are only two kinds of musicians. Either you're a good musician or you're not. And in terms of musicianship, Ella Fitzgerald. Sou Alter Radio, li fè minui. Pwogram Alter Radio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Enfòmasyon toutan. Enfòmasyon sou tout kesyon. Enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pwòp nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa tout moun k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Lendi 19 dawout 2024 la, te gen pwotestasyon nan plizyè katye Pòtoprens, tankou nan Solino, pou egzije Leta pran dispozisyon kont laterè gang ak zam yo. Avan moun ki t ap manifeste yo rive nan kafou wout Dèlma ak ayewopò entènasyonal Pòtoprens lan, lapolis nasyonal la gaye foul lan ak gaz lakrimojèn nan zòn Nazon. Dimanch 18 dawout 2024 la, gang ak zam Viv Ansanm yo te kontinye met dife nan plizyè kay anba lavil Pòtoprens lan. Gang ak zam sa yo te kontinye tou fè bal chante nan plizyè katye. Yon lòt fwa ankò, anpil anpil fanmi te sètoblije ap kouri kite lakay yo pou al chèche refij lòt kote. 19 dawout chak ane se jounen mondyal èd imanitè. Nan okazyon an, biwo kòdinasyon èd imanitè Nasyonzini nan peyi Dayiti, yo plis konnen sou non OCHA, wete chapo l douvan aksyon travayèz ak travayè imanitè yo ki rive ride pil ak pakèt fanm ak gason Ayiti fè fas kare ak kriz imanitè k ap brase bil yo depi plizyè lane. Kò sasinay, divès kalte zak vyolans, kidnaping, kadejak ak lòt kalte abi sou kò fanm ak tifi, tizonnay, se plizyè kalte malè ki pandye chak jou sou tèt fanm ak gason nan peyi Dayiti. Tout sila k ap feraye nan zafè imanitè yo ekspoze nan tout tribilasyon sa yo nan jefò y ap fè pou ride popilasyon an. Se kout rèl Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon yo, OIM. Malgre tout ijans sa yo, se sèlman 33 pousan ki ta nesesè pou fè fas kare ak bezwen yo Nasyonzini rive jwenn pou kore plan imanitè yo genyen pou lane 2024 la nan peyi Dayiti. Poutèt sa, kominote entènasyonal la ta dwe fè plis jefò pou ride peyi Dayiti jwenn resous lajan ki ka ride l leve defi pil ak pakèt defi imanitè yo, se kout rèl Biwo Kòdinasyon Zafè Imanitè yo nan Nasyonzini, OCHA. Nan dènye jou sa yo, lapolis Ziltik fè konnen li arete plis pase 200 fanm ak gason migran natif natal Ayiti sou teritwa zile Karayib sa a ki pa twò lwen vil Okap Ayisyen. Lapolis Ziltik di tou li rive sezi gwo chajman dwòg ki vo plis pase 2 milyon dola ameriken ki ta pral sèvi pou fè boukantay avèk zam ak bal bay trafikan zile Jamayik, se sa jounal ameriken Miami Herald rapòte. Rete konekte sou AlterRadio, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini an. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute AlterRadio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Byenvini nan devlopman jounal la. N ap koumanse avèk nouvèl sou tan. Kòm dabitid, boulvès lokal nan tan ap bay aktivite lapli ak loray sou tout depatman peyi Dayiti yo. Plis detay ak Michnel Pierre. Lè a sèk, gen mwens imidite sou zile Karayib yo jodi a. Men boulvès lokal nan tan an ap bay aktivite lapli ki mache ak loray nan apremidi ak aswè jis rive mèkredi 21 dawout 2024 la sou depatman Nòdwès, Nò, Nòdès, Plato Santral, Latibonit, Sidès, Sid, Grandans, Nip ak Lwès kote nou jwenn zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Gen solèy ak van k ap soufle sou depatman peyi Dayiti yo pandan jounen an. Gen ti brouyay tou pandan jounen an, ap gen nyaj nan aprèmidi ak aswè. Nivo chalè a kontinye wo anpil anpil ni lajounen ni aswè. Soti nan nivo 36 degre Sèlsiyis, tanperati a pral desann ant 26 pou al 22 degre Sèlsiyis nan aswè. Ki jan lanmè a ye jodi a? kaptenn bato, chaloup, bwa fouye, pipirit yo dwe toujou pran prekosyon nesesè yo bò tout kòt peyi Dayiti yo. Vag yo ap monte nan nivo 7 pye wotè bò kòt sid peyi Dayiti yo. Se te tout nouvèl sou kondisyon tan avèk kolaboratè nou Michnel Pierre. 24è, 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Lòt pwen nan jounal lan. Lendi 19 dawout 2024 la, te gen pwotestasyon nan plizyè katye Pòtoprens, tankou nan Solino, pou egzije Leta pran dispozisyon kont laterè gang ak zam yo. Avan moun ki t ap manifeste yo rive nan kafou wout Dèlma ak awyopò entènasyonal Pòtoprens lan, Lapolis nasyonal la gaye foul lan ak gaz lakrimojèn nan zòn Nazon. Fanm ak gason ki te pran lari Pòtoprens lendi 19 dawout 2024 la te mete divès batanklan, barikad tankou kawoutchou ki t ap boule, machin nan plizyè ri tankou sou Lali ak avni Martin Luther King, moun plis konnen sou non Nazon. Mouvman pwotestasyon sa te jennen sikilasyon machin ak motosiklèt, sa ki te lakoz blokis sou wout Dèlma lendi 19 dawout 2024 la. Mèkredi 14 dawout 2024 la, lapolis nasyonal la te gaye tou ak gaz lakrimojèn plizyè moun deplase Kafou Fèy ki t ap egzije yon lane aprè bon jan kondisyon sekirite pou retounen lakay yo ki toujou anba kontwòl gang ak zam yo. Sekirite pou nou retounen lakay nou, sekirite pou tout timoun yo kapab retounen lekòl. Kote kès asistans sosyal la, CAS la ye? Se te kèk pami nan slogan plizyè fanmi deplase Kafou Fèy yo nan mouvman pwotestasyon mèkredi 14 dawout 2024 la nan lari Pòtoprens. Se te apati dimanch 13 dawout 2023 gang ak zam Gran Ravin yo te koumanse pouse do plizyè milye fanmi Kafou Fèy. Nou envite w koute kijan sa te ye nan lari Pòtoprens jounen lendi 19 dawout 2024 la, nan manifestasyon plizyè santèn fanm ak gason te fè pou mande lapolis pran dispozisyon pou kwape gang ak zam k ap simen laterè nan katye yo. Nou menm nan Solino e lapè nou vle. Nou pa gen kote pou n ale. Se revandikasyon sa n ap fè la ki fè lapolis, ministè jistis di nou pa ka manifeste pou sa. Nou pa vle vòlè nan Solino. Solino se Johnny Descollines, se Fante Lamou, se foutbolè nou bay. Nou pa bay bandi. Nèg Viv Ansanm yo bezwen pran Solino pou yo fè kidnapin. Lapolis ba nou gang. Sa e lapolis. Pou lapolis pa pè l pa krent pou vin kanpe anfas pèp la ankò pou viv ansanm. Nan fout dimanch la, moun ta vin ramon voye vin tire sou pèp la la, vin tire gaz sou pèp la, sa ke pa voye al tire Barbecue Delma 6 tou, sa ke pa voye al tire gaz sou pèp Delma 6 tou, ke fè pòtoprens Solino ap manifeste, bagay yo pou voye vin tire gaz, voye vin tire sou yo, sou Barbecue. Dènyeman la nou wè chèf polis la ki di maryaj popilasyon ant lapolis, nou wè jodi a nou pran lari yo ba nou gaz. Kòman w konprann sa? E nan tanm mezon e nòm Rameau li ye, sa lap fè sa li konnen l, li konnen l byen. Jodi a nou mande chèf de la polis la fò l pran reskonsablite l pou mare Babekyou, mare tout bandi paske se yo konnen se Babekyou kap nwi moun. Yo konnen si gen konsyans, si gen chèf ki gen konsyans se pou yo mete ansanm gen cha, pyè sele Babekyou yo mare Babekyou. Paske Babekyou nwi moun twòp, yon sèl moun pa ka ap boulvèse yon popilasyon. Jodi a nou mande li boule twòp kay, jodi a pou yo mare Babekyou. Paske chèf de la fòs sa gen konsyans mare bandi. Vwala, se te deklarasyon kèk manifestan nan lari Pòtoprens lendi 19 dawout 2024 la. Dimanch 18 dawout 2024 la, gang ak zam Viv Ansanm yo te kontinye met dife nan plizyè kay anba lavil Pòtoprens lan. Gang ak zam sa yo te kontinye tou fè bal chante nan plizyè katye. Yon lòt fwa ankò, anpil anpil fanmi te sètoblije ap kouri kite lakay yo pou al chèche refij lòt kote. Lòt pwen nan jounal lan, 19 dawout chak lane se jounen mondyal èd imanitè. Nan okazyon an, Biwo kòdinasyon èd imanitè Nasyonzini nan peyi Dayiti, yo plis konnen sou non OCHA, wete chapo l douvan aksyon travayèz ak travayè imanitè yo ki rive ride pil ak pakèt fanm ak gason Ayiti fè fas kare ak kriz imanitè k ap brase bil peyi a depi plizyè lane. Jisteman, se plis pase 600 000 moun ki sètoblije kouri kite lakay yo depi lane 2023 a nan zòn metwopoliten Pòtoprens lan akòz laterè ak lòt kalte vyolans gang ak zam yo. Latèrè gang ak zam yo pouse anpil, anpil lopital ak sant sante sispann bay sèvis laswenyay. Machandiz, manje ak medikaman moun plis bezwen yo pa ka fè ale vini sou teritwa Ayiti a. Sa ki lakòz lavi chè a ogmante grad divizyon detan nivo grangou a rèd mare divès kote sou teritwa Ayiti a. Kò sasinay, divès kalte zak vyolans, kidnaping, kadejak ak lòt kalte abi sou kò fanm ak tifi, tizonnay, se plizyè kalte malè ki pandye chak jou sou tèt fanm ak gason nan peyi Dayiti. Tout sila k ap feraye nan zafè imanitè yo ekspoze nan tout tribilasyon sa yo nan jefò y ap fè pou ride popilasyon an, se kout rèl Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon yo, OIM. Malgre tout ijans sa yo, se sèlman 33 pousan lajan ki ta nesesè pou fè fas kare ak bezwen yo Nasyonzini rive jwenn pou kore plan imanitè yo genyen nan peyi Dayiti pou lane 2024 la. Poutèt sa, kominote entènasyonal lan ta dwe fè plis jefò pou ride peyi Dayiti jwenn resous lajan ki ka ride l leve defi pil ak pakèt defi imanitè sa yo, se kout rèl Biwo Kòdinasyon Zafè Imanitè yo nan Nasyonzini, OCHA. Kriz imanitè ak pwoblèm sekirite k ap ravaje peyi Dayiti, ki kalte akonpayman gouvènman peyi Kanada ta ka bay fòs miltinasyonal la ki pou pèmèt li bay rezilta sou teren an? Se te kèk pami eleman diskisyon nan telefòn semèn pase ant Premye Minis Garry Conille ak Premye Minis Kanada Justin Trudeau. Se sa biwo premye minis lan fè konnen nan yon nòt lendi 19 dawout 2024 la. Nan chapit migrasyon, nan dènye jou sa yo, lapolis Ziltik fè konnen li arete plis pase 200 fanm ak gason migran natif natal Ayiti sou teritwa zile Karayib sa a ki pa twò lwen vil Okap Ayisyen. Lapolis Ziltik di tou li rive sezi gwo chayman dwòg ki vo plis pase 2 milyon dola ameriken ki ta pral sèvi pou fè boukantay zam ak bal bay trafikan zile Jamayik. Antouka se sa jounal ameriken Miami Herald rapòte. Epi nan yon chita pale lendi 19 dawout 2024 la ak jounalis divès medya, reprezantan kominote entènasyonal Lakwa Wouj yo, CICR, eksplike ki kalte travay y ap fè nan peyi Dayiti. 24 è, 24 è, enfòmasyon itil. Ou toujou sou Alter Radio 106.1 FM, www.alterradio.org. N ap fè plas pou koulye la kolaboratris nou Marie Farah Fortuné nan paj entènasyonal jounal lan. Peyi Risi p ap pale ak peyi Ikrèn apre atak sanparèy Kyèv lanse, sa gen apeprè 2 semèn nan rejyon fwontalyè Ris Koursk lan, dapre sa Kremlen fè konnen lendi. Nan stad sa a, kontteni avanti an, nou p ap diskite, se deklarasyon sa konseye diplomatik Vladimir Putin lan, Yuri Ushakov fè bay medya ris Shot. Pou kounya, li pa apwopriye pou kòmanse yon pwosesis negosyasyon dapre sa l ajoute. Mykhailo Podolyak, yon konseye prezidan ikrenyen Volodymyr Zelenskyy, deklare vandredi youn nan objektif ofansiv nan rejyon Koursk lan se pou pouse Moskou negosye. Lòt enfòmasyon, Premye Minis chinwa Li Qiang aprann li peyi Risi ak Byelorisi semèn nan dapre sa ministè zafè etranjè yo a fè konnen lendi 19 dawout lan pandan deplasman an kap fèt soti madi rive vandredi. Li Qiang ap patisipe nan 29 èm reyinyon ant chèf gouvènman chinwa ak ris lan, dapre presizyon ministè an nan yon kominike. Premye Minis Endyen Narendra Modi aprann li pa twò lontan peyi Ikrèn, dapre sa diplomasi endyèn nan fè konnen lendi 19 dawout lan, apre l te fin rankontre Vladimir Putin kòmansman mwa jiyè epi pandan New Delhi gen relasyon zanmitay ak peyi Risi. Ministè endyen afè etranjè yo pa presize dat vizit Modi an Polòy ak Ikrèn, men medya endyen yo fè konnen l ap fèt pandan semèn nan. Mwayen Oryan, Sekretè Deta Ameriken Antony Blinken egzòte lendi Izrayèl ak mouvman islamis palestinyen Hamas pou yo pa fè negosyasyon pou gè a kanpe an deraye apre plis pase 10 mwa gè nan Bann Gaza a, kote l pale konsènan yon moman desizif pou rive jwenn yon akò. Chèf diplomasi amerikèn nan ki rive dimanch peyi Izrayèl dwe rankontre Premye Minis Izrayelyen Benjamin Netanyahu Jerizalèm nan okazyon nevyèm vwayaj li nan rejyon an depi kòmansman gè a nan Bann Gaza Izrayèl kòmanse depi 7 oktòb pou reponn ak atak sanparèy Hamas lan sou sòl izrayelyen an menm jou a. Konsèy pratik pou goumen kont dezenfòmasyon. Sitwayen, sitwayèn, mete lespri bon konprann nou sou nou. Se pa tout sa ou tande, sa ou li, oswa sa ou gade sou entènèt ki laverite. Toujou chache verifye tout sa ou rive jwenn. Chache konnen ki kote koze a soti, kiyès ki pibliye l, ki lè ak ki kote sa te rive. Fouye, fouye nan lòt sous ou konnen ki konn abitye bay bon jan enfòmasyon. Verifye! Chèche nan medya kredib pou w ka konpare. Pa kouri like, kouri pataje, kouri kòmante enfòmasyon ou gen dout sou li ki soti sou rezo sosyal yo. Fò w konnen, gen ekip k ap travay menm pou fè dezenfòmasyon. Evite pran gòl nan men yo. Nou bezwen enfòmasyon verifye pou nou konstwi demokrasi. Medya, jounalis, sitwayen, ann kanpe goumen kont dezenfòmasyon. Se yon mesaj pwojè Konbit pou bon jan demokrasi ak sipò Òganizasyon Entènasyonal Frankofoni ak Inyon Ewopeyèn. Mesaj sa a pa angaje ni Inyon Ewopeyèn, ni Òganizasyon Entènasyonal Frankofoni. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Frote lide! Frote lide! Sou Alter Radio. Rele nou nan 28 15 73 85, voye mesaj nan 48 72 79 13. Kominike ak nou tou sou Facebook ak Twitter. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefòn, an dirèk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lòt rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale, pawòl pa nou. Frote lide! Frote lide! Vwom, vwom, vwom! Gaz kole! Sa se ou menm k ap bay gaz ak bèl machin ou pral genyen pou ete sa gras ak Digicel. An! Ou potko gen nouvèl la? Ebyen, gen yon bèl aja byen klere k ap tann yon moun ki fin aktive youn nan plan Digicel yo pou ete sa a. Sa vle di, ou fin benefisye pil bonis ou apre w fin aktive youn nan plan ete yo epi w tou elijib pou gen yon bèl aja gras ak Digicel. Pa pèdi tan! Kouri konpoze etwal 509 djèz oswa ale sou aplikasyon My Digicel la, aktive plan w pi pito a pou jwenn chans pa w la. Fè ete w pi bèl, pi cho gras ak Digicel. Pa janm bliye, Digicel ap kontinye ba w plis! Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Vin asire w pou pa nan tèt chaje. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Kèlkeswa laj ou w ap jwenn la swenyaj. Ak sèlman 1500 goud, w ap jwenn kat laswenyaj pandan 3 mwa ak yon kokennchenn sèvis. Lè w achte kat asirans la, konsiltasyon yo gratis, medikaman jenerik a gogo pou sèlman 150 goud, egzamen laboratwa 150 goud. Vin pran kat laswenyaj pa w la. Pou tout ijans ak enfòmasyon, rele nan 33 33 dash 33 33 32 74. Nou travay du lundi au vendredi, sòti 8 è nan maten pou rive 11 è, 3 è de lapremidi pou rive 5 è. N ap jwenn kat yo nan tout rezo dash yo. Dash, le plus grand réseau privé de soins de santé en Haïti. Tèm e kondisyon aplikab. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. FNE se yon enstitisyon Leta. Li la pou apiye tout jefò k ap fèt nan domèn ledikasyon. Depi 2017, FNE bay popilasyon an jarèt epi soulaje paran yo nan pèmèt timoun yo jwenn bon jan ledikasyon nan espas ki respekte nòm konstriksyon yo. Repare lekòl, kondwi chantye lekòl nan anpil depatman. Gras ak lajan dola 50 ak santim sou apèl entènasyonal yo, FNE finansye fòmasyon ak peye pwofesè, soulaje paran nan peye lekòl timoun yo. Enstitisyon an bay lekòl yo mèb, mobilye, ban tankou biwo ak amwa. FNE sibvansyone kantin eskolè pou plizyè dizèn timoun lekòl. FNE kore etid inivèsitè pou jèn, li sipòte inivèsitè yo, li akonpaye etidyan, kit sa ki isit ann Ayiti, kit sa ki aletranje. Akonpayman yo ale nan nivo lisans, metriz jouk li rive nan doktora. Fon an la pou kore ledikasyon nan tout sans nan peyi a pou garanti yon pi bon sosyete. FNE, ledikasyon n ap kore, lavni n ap asire. Ou toujou sou Alter Radio 106.1 FM, www.alterradio.org. Nan paj ekonomik jounal lan, n ap batay pou fè travay tounen bon zouti devlòpman peyi nou. Se tèm sa a ministè afè sosyal chwazi pou louvri yon espas entènèt nan lang franse li rele Service public de l'emploi, www.servicepublicdelemploi.ht. Ministè afè sosyal vle fè platfòm entènèt sa a sèvi kòm zouti pwoteksyon ak pwomosyon sosyal ki ka mete plis lòd nan mache travay la ak fè mache travay la vin plis daplon ak pwogrè teknoloji yo. Moun k ap chèche travay kapab anrejistre CV yo sou platfòm lan. Konsa, moun k ap bay travay yo tou ap gen posiblite pou mete travay, pòs ki disponib yo, wè CV epi jere rekritman y ap gen pou yo fè yo. Se ta yon fason pou tout moun ka gen menm chans pou jwenn travay san fòs kote. Se ak sipò Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, plis Bank Entèamerikèn Devlòpman, BID, Ministè Afè Sosyal rive louvri espas entènèt sa a. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Nan paj sante jounal lan, Marie Farah Fortuné pral pale nou de varyòl senj, Òganizasyon Mondyal Lasante ki deklannche pi gwo alèt sante mondyal li. Òganizasyon Mondyal Lasante deklennche pi wo nivo alèt sanitè l nan nivo entènasyonal fas ak ogmantasyon ka mpox la ann Afrik. Komite ijans lan reyini e li fè konnen, dapre li, sitiyasyon an se yon ijans sante piblik a pòte entènasyonal. Mwen aksepte avi an. Se sa, Direktè Jeneral OMS lan, Doktè Tedros Adhanom Ghebreyesus, fè konnen nan yon konferans pou laprès. Se yon sitiyasyon ki ta dwe preyokipe nou tout, se sa l ajoute. Sèl chèf OMS lan kapab lanse ijans sante piblik pòte entènasyonal sou konsèy yon komite ad hoc ekspè. 15 manm komite an ki te patisipe nan reyinyon an, yo tout estime kritè yo reyini pou deklare yon ijans sante piblik entènasyonal, dapre sa prezidan gwoup ekspè yo, Dimi Ogroina, fè jounalis yo konnen. Anpil manm komite ijans lan dakò, sa k ap pase ann Afrik lan, se somè aysbèg lan, defi an pi gwo e akoz feblès sistèm sante a, Nou pa gen yon vi ansanm fado mpox lan reprezante, se sa l di, kote l mande pou ranfòse siveyans lan epi soulinye mank vaksen. Ijans sante piblik a pòte entènasyonal lan se pi wo alèt OMS kapab deklennche. OMS te deja pran yon desizyon konsa nan lane 2022, lè yon epidemi mpox, clade 2B, te etann li nan tout mond lan. Men epidemi kounye a, ki soti Repiblik Demokratik Kongo, gen espesifisite pa l. An premye lye, yon viris ki plis kontajye e ki plis danjre. Clade 1 an pwovoke atravè yon varyant ki pi danje, clade 1b an. Kantite lanmò l estime a 3,6 pousan. Ajans Sante Inyon Afrikèn nan deklare bò kote pa l yon ijans sante piblik pi wo nivo alèt fas ak epidemi an mpox lan k ap ogmante sou kontinan an, kote l lanse yon apèl klè pou pase alaksyon pou kanpe pwopagasyon l. An tou, 38 465 ka maladi an, yo te konnen sou non varyòl senj, resanse nan 16 peyi afriken depi janvye 2022 pou 1,456 ka lanmò ak sitou yon ogmantasyon 160 pousan ka yo nan lane 2024 konpare ak ane avan yo, dapre done Ajans Sante Afrika, CDC. Nan peyi Kanada, Kebèk kreye yon enstans sou entelijans atifisyèl lan, Marie Farah Fortuné pou plis detay. Gouvènman Kebèk lan mete an plas yon enstans konsètasyon nasyonal pou trete kesyon ki gen rapò ak itilizasyon entelijans atifisyèl nan milye ansèyman siperyè an, nan yon kontèks kote lòt zouti bay anpil enkyetid. Nouvèl enstans la ap gen ladann reprezantan etablisman ansèyman yo, asosyasyon etidyan, sendika men tou ekspè nan IA. 3 objektif ap vin gide travay yo, pami yo, sa ki pou devlope yon vizyon komin epi defini prensip direktè de baz itilizasyon responsab, etik, dirab men tou sekiritè IA nan ansèyman siperyè an. Dapre minis ansèyman siperyè an, Pascale Derry, Piske nouvèl teknoloji ki gen rapò ak entèlijans atifisyèl men tou jenerativ la pou rete epi evolye byen vit, gouvènman an dwe gen asirans li rete sou dènye tandans yo. Si IA pa yon nouvèl teknoloji, lòt zouti ki parèt pa twò lontan vin bay enkyetid nan milye edikasyon an. Jan Konsèy Siperyè Edikasyon ak Komisyon Etik nan Syans Teknoloji nan yon rapò ki pibliye soulve sa, nouvo zouti IA jenerativ lan tankou ChatGPT, OpenAI oubyen Gemini Google lan kapab itilize nan yon kontèks akademik. Yo kapab, yon lòt bò, pwodui kou esè, fè egzamen, elabore plan kou yo, korije kopi yo, reponn a kesyon yo, jenere kòd enfòmatik, rezime tèks yo, kreye lòt imaj oubyen sentetize mizik lan. Kapasite yo lakoz krent lakay ekspè yo, ki pale sitou konsènan danje mezenfòmasyon an, diskriminasyon, opasite done yo, risk pou gen aksè ak sèvis psikososyal yo, men tou enkyetid ki konsène pwoteksyon vi prive a. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a sizè diswa, li pase tou a dizè diswa, minui, katrè ak senkè di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Se la jounal la rive nan bout li men avan nou chape poul nou n ap raple ou prensipal enfòmasyon nou te devlope yo. Lendi 19 dawout 2024 la te gen pwotestasyon nan plizyè katye Pòtoprens tankou nan Solino pou egzije leta pran dispozisyon kont laterè gang ak zam yo. Avan moun ki t ap manifeste yo rive nan kafou wout Dèlma ak aryopò entènasyonal Pòtoprens lan, lapolis nasyonal la gaye foul lan ak gaz lakrimojèn nan zòn Nazon. Dimanch 18 dawout 2024 la, gang ak zam Viv Ansanm yo te kontinye met dife nan plizyè kay anba lavil Pòtoprens lan. Gang ak zam sa yo te kontinye tou fè bal chante nan plizyè katye. Yon lòt fwa ankò, anpil anpil fanmi te sètoblije ap kouri kite lakay yo pou al chèche refij lòt kote. 19 dawout chak ane se jounen mondyal èd imanitè. Nan okazyon an, biwo kòdinasyon èd imanitè Nasyonzini nan peyi Dayiti, yo plis konnen sou non OCHA, wete chapo l douvan aksyon travayèz ak travayè imanitè yo ki rive ride pil ak pakèt fanm ak gason Ayiti fè fas kare ak kriz imanitè k ap brase bil yo depi plizyè lane. Kò sasinay, divès kalte zak vyolans, kidnaping, kadejak ak lòt kalte abi sou kò fanm ak tifi, tizonnay, se plizyè kalte malè ki pandye chak jou sou tèt fanm ak gason nan peyi Dayiti. Tout sila k ap feraye nan zafè imanitè yo ekspoze nan tout tribilasyon sa yo nan jefò y ap fè pou ride popilasyon an. Se kout rèl Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon yo, OIM. Malgre tout ijans sa yo, se sèlman 33 pousan ki ta nesesè pou fè fas kare ak bezwen yo Nasyonzini rive jwenn pou kore plan imanitè yo genyen pou lane 2024 la nan peyi Dayiti. Poutèt sa, kominote entènasyonal la ta dwe fè plis jefò pou ride peyi Dayiti jwenn resous lajan ki ka ride l leve defi pil ak pakèt defi imanitè yo. Se kout rèl Biwo Kòdinasyon Zafè Imanitè yo nan Nasyonzini, OCHA. Nan dènye jou sa yo, lapolis Ziltik fè konnen li arete plis pase 200 fanm ak gason migran natif natal Ayiti sou teritwa zile Karayib sa a ki pa twò lwen vil Okap Ayisyen. Lapolis Ziltik di tou li rive sezi gwo chajman dwòg ki vo plis pase 2 milyon dola ameriken ki ta pral sèvi pou fè boukantay avèk zam ak bal bay trafikan zile Jamayik, se sa jounal ameriken Miami Herald rapòte. Jounal la te rive posib gras ak konkou tout ekip Alter Radio a anba sipèvizyon Ronald Colbert Emmanuel Marino Bruno, patisipasyon Michnel Pierre, Marie Farah Fortuné. Reyalizasyon jounal la se toujou Michnel Pierre, preparasyon ak prezantasyon jounal 24 è sou Alter Radio. Se mwen menm Pierre Philor Saint-Fleur, rete konekte jisteman sou Alter Radio 106.1 FM, www.alterradio.org. Men tou ou ka koute nou sou divès platfòm entènèt yo. Pwogramasyon an pral pouswiv, babay tout moun. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Alter Radio. Bina bina boe, eh, bina boe. Ou tande son sa? Tande son sa? Pòtoprens, Kinshasa. Se 106.1 FM, Alter Radio. Se Pascal Toussaint.